Ok, m pote yon bon nouvèl pou nou menm. M remake anpil nan nou fistre wi, sou IG, paske anpil nan nou joure m paske m pale sou depòtasyon anpil, li pa fè nou plezi, paske nou gen removal order. Ebyen m vin balanse bagay yo pou ou. Eske ou te konnen ke ou ka aplike, ou ka fil yon fòm pou mande ICE pou l retire w sou depòtasyon an pou kont ou? Ok, so fòm sa ke w ap gade a ki se I-246. Ban m zoom li pou ka gade. Se yon fòm ke ou menm ou ka ranpli sèl oubyen ou ka fè yon moun ede w, but fòm sa se pou voye l directly, dirèkteman ba ICE. Li pa koute anpil kòb, li koute anba 200 dola konsa. Fòm nan genyen menm tout enstriksyon li, kisa pou fè, kisa pou di, e ki kote pou voye l ale, pou yo ka konsidere ka w lan. But sa k pral enpòtan, lè w fè fòm sa, fòk ou ka enkli kankou bon jan de rezon pou ki rezon ke pou yo pa ta voye w ale. Pa egzanp, an nou di ke ou gen madanm ou oubyen mari w ki malad, ki gen kansè. Sa just yon egzanp k m ap ban nou. Oubyen ou gen yon minè, ou gen timoun ke se ou menm ki reskonsab timoun yo, ou pa gen fanmi, ou pa ko ka fè aranjman, ou pa ta vle timoun yo tounen back Ayiti. Oubyen ou gen yon bon biznis ki anplwaye anpil moun. Nenpòt sa l ye an, fòk li konvenkan, fòk ou ka bay istwa w lan an favè w pou yo ka konsidere w. Sa ki bèl nan fòm sa, ou ka ranpli l menm si ke yo detain ou, ou nan detansyon oubyen ke yo lage w nan vil lan konsa. Ou ka fil fòm nan. Kisa w ap bezwen pou fil fòm nan? W ap bezwen kopi paspò, make sure paspò a kankou pa ekspire. Epi w ap bezwen pou voye tout papye kot ke ou resevwa ki fè yo arive desizyon ke y ap voye w ale an. Si se akoz ke yon moun ke w gen ki malad, voye papye medikal ki montre moun nan malad lan. Epi yon lòt rezon ke ou ka ap mande sa, se akoz ke ou gen yon moun ki petisyone pou ou, ou bezwen, oubyen ou nan pwosès pou fè yon motion to reopen, like yon ka. Sa ki enpòtan, fòk ou bay backup ki ap sipòte demann lan. Lè w fin fè aplikasyon sa, w ap gen pou voye li nan ICE office, field office ki tou pre w kote w rete, adrès ou, nan town, nan state kote w ye a. Epi fò w make sure ke aplikasyon an pa gen erè, paske si yo jwenn yon bagay ki pa kòman rele l lan, yo gonna just deny li. But si y ap konsidere w, sa y ap fè, y ap voye w al fè fingerprint, y ap voye w al fè foto, like biometrics. Epi si tout bagay fèt byen, y ap apwouve w. Lè yo apwouve w, yo ap voye kankou yon sòt de order avèk sipèvizyon. Ki vle di y ap kite w, w ap lib, but just konnen ke anpil de fwa, gen de bagay fò w ripòte ba yo. Like, pa egzanp, an nou di ke si se New York ou fil tout bagay, kounye a la w bezwen deplase pou al Florida. Fòk ou di yo ke ou pral Florida. Silvouplè, n ap fè aplikasyon sa, make sure ke nou bay verite. Pa bay manti, paske si yo jwenn ke w ap bay manti, li pa bon pou ou. Epi sa w dwe konnen tou, desizyon yo, li baze sou diskresyon yo. Yon mo ke USCIS oubyen Immigration Services itilize anpil, diskresyon yo. Ki vle di, yo gen dwa deside, yo pa apwouve w, yo pa ba w rezon, oubyen yo jis pa, ou konprann, yo jis pa dakò. Yo pa dwe w rezon pou ki rezon yo pa dakò. Pou si w pa t konnen, ou menm ki sou depòtasyon, ou gen yon removal order, ou ka fè aplikasyon sa, voye li bay dirèkteman ba ICE, epi afè w ap somewhat regle. Se te Moj de Moj. I love you guys. And then wi, si w moun ou pa ka fè l, ou ta ede ke, ou ta vle m ede w. Of course, m ap dispo. M ap pral chaje w yon ti frè pou m ta fil fòm nan pou ou. Pa gen pwoblèm, mwen la pou m ede nou. But nou dwe konnen tout opsyon ke nou genyen deyò a. 718 749 76. Moj.